M ap salye tout konpatriyòt e tout fan paj News Le Sage Fedlen ki toujou la ap ba nou apui, ap ba nou sipò, yo pataje e like e kite yon kòmantè anba chak grenn videyo de fòmasyon ke mwen toujou pòte pou nou. Nouvèl ki ap boulvèse aktyalite ya pou le moman e nan tout mond lan ki bay anpil kè sote e anpil moun kòmanse reflechi sou sa. Tout gran peyi yo kòmanse fè konferans de près, kòmanse ap fè tweet swit a yon desizyon ke peyi Larisi pran. E desizyon sa, li pral gen anpil repèkisyon sou tout mond lan. Nou sonje depi ke gè a te kòmanse, nou sonje tout pwoblèm ke l te bay pou afè gaz e pou afè sereyal, ki koz tout pwodui premye nesesite yo te vin monte sou mache entènasyonal la, tout peyi, nan gran peyi yo kon peyi pòv yo. Ebyen, aprè anpil chita pale, anpil antant ki te jwenn, sikilasyon gaz la te reprann. Men te toujou gen pwoblèm pou sikilasyon sereyal la. Aprè anpil chita pale, anpil reyinyon epi La Turquie te jwe wòl kòm entèmedyè pou te kab jwenn yon chita pale, jwenn yon antant pou sikilasyon, pou enpòtasyon sereyal yo te kapab reprann. Aprè anpil desizyon, anpil chita pale, Larisi te vin aksepte pou sikilasyon gaz la, pou sikilasyon gaz la te fèt e sikilasyon sereyal yo te fèt avèk èd Larisi e èd prezidan La Turquie a ki te jwe wòl entèmedyè pou te jwenn yon antant avèk Larisi pou sa te kapab fèt. Ebyen nou te vin wè, nou te vin jwenn yon soulajman. Gaz la te kòmanse resikile, sereyal yo te kòmanse resikile. E aprè antant sa ki te pote anpil fwi e sa ki soti nan jounal yo, avèk wòl e travay La Turquie fè, te gen plis pase 9 milyon tonn de sereyal ki gentan sikile, enpòte nan tout mond lan. E nou konnen ki wòl sereyal la jwe nan mond lan e ki wòl gaz la jwe nan mond lan. Depi ke pa gen gaz, depi ke pa gen sereyal, nou konnen ki katastwòf e ki dega l ka pote, pwoblèm la, pwoblèm grangou, pase nou konnen sereyal la jwe yon gwo wòl enpòtan nan mache mondyal la. Nou konnen san grenn sa yo, gen anpil bagay ou p ap ka jwenn pou manje, ou p ap ka jwenn gato, ou p ap ka jwenn farin, e anpil bagay ke w ap manje, w ap konsome ki bon pou kò a, tout depann de sereyal la. Nou konnen depi ke gen de, depi ke sereyal bloke nan mond lan, ki katastwòf e ki pwoblèm li kapab pote pou nou. E nou konnen kisa Larisi e Ikrèn reprezante nan mond lan sur le plan enpòtasyon sereyal. Nou kapab di Likrèn e Larisi reprezante prè de 70 a 80 pousan sereyal mond lan konsome. Sa vle di ou kapab kalkile si 2 peyi sa yo ki an gè te gen yon antant deja ki te fè pou sikilasyon bato yo, kamyon yo, k ap pote sereyal vin met nan bato yo, e bato yo k ap enpòte sereyal yo nan 5 kontinan yo. Ebyen, daprè rapò e rechèch e tout atak ke Larisi ap sibi, nou sonje mwa pase a, yo te eklate yonn nan tiyo gazodik yo, ki se yon kalte gran tiyo ki pase anba lanmè a ki fè distribisyon gaz. E Larisi te di, tiyo sa eklate pa rapò avèk de konplo kamikaz peyi oksidan yo itilize alèd de filyal, alèd de libète ke Larisi bay pou bato kapab soti e kamyon ap fè sikilasyon rantre soti alèd de bato yo, se alèd de bato k ap transpòte sereyal yo, nèg yo te itilize pou eksploze tiyo sa ki pase anba lanmè a, ke Larisi te pèdi anpil gaz. E nou sonje nan fen mwa septanm lan ankò, kote pon ki se yonn nan pon ki trè itil a Larisi, pou fè transpò de la Krime ansanm, de la Krime a la Risi. Ebyen, te gen yon kamyon ki eksploze sou pon an e te andomaje yon pati nan pon an. E Larisi te lonje dwèt li byen long ankò sou peyi oksidan yo ki itilize estrateji sa yo pou kapab frape teritwa Larisi a alèd de lese pase l bay. Aprè plizyè atak e plizyè kou teworis ke Larisi di peyi oksidan yo e Ikrèn itilize alèd de wout Lamè Nwa la ke l bay libète pou bato kapab sikile pou fè enpòtasyon sereyal yo, Larisi twouve ke se akoz de wout sa yo ki nèg yo itilize epi satelit komèsyal nèg oksidan yo, yo itilize pou yo kapab frape Larisi. Ebyen kisa Larisi deside? Aprè yon dènye, yon twazyèm atak ke Larisi sibi sou menm blòk Lakrime a toujou, avèk 2 dwòn kamikaz vandredi swa pou vè samdi maten, Larisi twouve sa se twòp atò. Ebyen, Larisi pran desizyon, e fèm desizyon alèd de ministè defans lan e prezidan Vladimir Putin, apati de yè swa yo koupe akò yo te genyen pou sereyal la te kapab enpòte e sikile. E nou konnen depi ke mond lan pa gen sereyal, kisa l ka pote? Ebyen, tout dirijan yo kòmanse ap plenyen la, Lèzetazini, Inyon Ewopeyèn e peyi azyatik yo ki an akò avèk Laris, avèk Ikrèn k ap founi Ikrèn zam pou kapab goumen anfas Larisi. Ebyen, Larisi, vi avèk tout sa yo k ap pase a, Larisi di, apati de jodi a, li pa fè pati akò pou enpòtasyon sereyal yo e l bloke sikilasyon an avèk bato de gè li e soumaren li di bato p ap soti, bato p ap rantre. Ebyen, depi yè swa, nou wè peyi Lèzetazini kòmanse plenyen, peyi Ewòp yo k ap sipòte Ikrèn nan gè a kòmanse plenyen, e lòt peyi oksidantal yo ki nan zòn azyatik la, tout kòmanse plenyen, paske yo konnen ki konsekans sa ap pote. Ebyen, sa k ka priye, priye. Sa k ap woule chaplè, woule chaplè, e sa k ap limen balèn, limen balèn. Paske nan jou yo, nou pa konn ki konsekans sa a ka pote. Aprè tout pwoblèm n ap sibi de gaz, ebyen, kounye a la, se pral pwoblèm sereyal. E nou konnen depi sereyal la pa ka sikile, desanm lan pral lèd nan men nou. E n pral gen anpil difikilte pou nou jwenn manje pou n manje, anpil difikilte pou nou jwenn pen, jwenn gato, jwenn bonbon, e nou konnen tout bagay sa yo, yo fèt alèd de sereyal la. San sereyal, nou p ap ka jwenn anyen. Se te sèvitè nou, Le Sage Fedlin, k ap toujou la pou nou e chèche enfòmasyon. E si toutfwa ta gen yon amelyorasyon, ta gen lòt desizyon ki pran pa rapò avèk blokaj ke Larisi mete sou enpòtasyon sereyal nan mond lan, ki soti alèd de Likrèn pou al distribiye nan tout 5 kontinan yo. Si gen lòt desizyon ki pran, ki ap an favè nou ou ki p ap an favè nou, m ap fè nou konnen. E m ap di nou pa abandone paj la, kontinye ban m sipò nou, kontinye pataje, like e kite yon kòmantè pou n di m kòman nou retwouve travay la.